Lapè avè w. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Si pa t gen yon Bondye, ki kote m t ap ye? M soti byen lwen, du fond de l'abîme. Men m se yon moun ki natirèlman poze. E m panse si Bondye pa t gen yon plan pou mwen konsa, se fason ki pi fasil selon plan li pou m te vin nan levanjil. Jeneralman, m pa moun ki mele nan anyen. Tèlman mouvman jenn gason de jenès mwen. E si gon bagay m toujou di, m manke jwi lavi. Men Bondye, nan amou li, nan konpasyon li, nan mizèrikòd li, li ize konpasyon l pou mwen. Paske m pa t ap ka pale avè w la kounye a. Nan asanble kote m te ye, antanke fran mason, liv di les maçons ont juré de s'aimer. Mason fè sèman pou yo renmen youn lòt. E youn nan yon fragman nan sèman w fè lè w rantre dans la franc-maçonnerie, ke m ap site, Je promets d'aider mes frères et de les secourir selon mes facultés. Je consens, si je ne viens pas jure, à avoir la gorge coupée, la langue arrachée jusqu'à la racine, mon corps brûlé, réduit en cendres, jeté au vent, et que ma mémoire soit en exécration à tous les maçons. Se yon ansanm de gwo mo, wi. Sa se yon fragman, yon pati nan sèman ou fè sou otèl la. Si ou devni yon trèt, se pou gòje w koupe. Se pou lang ou rache jis nan rasin li. Se pou kò w brile. E pa nenpòt ki brile non. Redwi an sann. Sann yo ka jete dans l'air. E memwa w pa gen pyès kominikasyon, se yon desakralizasyon de memwa w a tout lòt mason. Poutan, si pa t gen yon trèt, m pa t ap devan w nan la antanke mason. Se yon trèt menm ki fè jodi a, m ka goute la douceur de l'évangile. Paske li difisil e fò gen de bagay pou konprann. Paske w p ap konnen enpòtans limyè. Pou w konn enpòtans limyè vrèman, fò w konn tenèb la, fò w pase nan tenèb la. Ou p ap konn enpòtans frechè si w pa janm eksperimante chalè yon jou. Paske se yon moun ki fè eksperyans deyò, ki manyen bwa, ki manyen metal, ki manyen kapèt, epi l di w men sa ki ladan yo, epi l di w kote w ye w bon. Ou gen dwa te menm leve nan levanjil, w ap grandi. Ou pa janm, ou la. Avan m di sa m di a, kite m di w ankò kote w ye a w bon. Si mason fè gwo sèman sa a, pou l pa fè mal antanke frè l, pou l pa koze ak madanm mwen antanke frè l, pou l pa koze avèk yon sè m si l pa fè yon bagay ki byen avè l antanke frè l. E se mason sa a ki bezwen tchwe m, après tant de péripéties, se li ki redwi frè mwen, ki osi frè li, paske se te yon mèt mason, redwi l an sann. Men Bondye gran e fidèl. E frè sa a, o non de Jezi, m gen gwo pouvwa, privilèj pou m padone l ankò yon fwa, aswè a. Li ka petèt pran tan pou mwen retire de mwen tout sikatris ki genyen. Li pran tan paske pandan m ap pale la, wè pye sa a, li apeprè ap nanm pandan yon bon bout tan. Paske l ap pike m la pandan m ap dòmi, epi apre yon sèten tan, se lè m ap benyen, m ap santi m pa gen vi nan sa, nan pati sa. Poutan se zo sa la, m ap santi doulè ladan l, epi sa ap nanm. Li mande anpil tan, men piske l di dan Labib, lè yon moun vin jwenn Jezi, li se yon nouvèl kreyati. Tout bagay pase yo, nou antere yo nan twou. E vwala Anéus, yon sèvitè Bondye. Si mason, an depi de tout konesans yo genyen, m te konsidere mwen menm antanke venerab mèt nan yon loj, k ap fè enstriksyon pou lèzapranti, pou lè konpayon, pou lè mèt. E osi, yon trè saj atèsata de 14èm degre de la franc-maçonnerie, de 4èm degre a 14èm degre de la franc-maçonnerie, ke yo rele les chapitres. Si m t ap dirije tout bagay sa yo, m te gen tout privilèj sa yo, m te konnen tout mazanza sa yo, a ki sa l sèvi pou m konn tout bagay sa yo, epi pou yon moun gen tout pouvwa sa yo sou mwen? Pou l ka pike m kote l chita lakay li, epi se mwen k ap santi l. Dan la franmasonri, depi w vini, yo inisye w. Mwen genyen nan lòt temwayaj, lè tan an pwopis pou m pale de inisyasyon. Men kounye a, kite m di w, kisa, pandan tout epòk sa a, mwen menm, kisa m fè kont mechan an ki pa t ko jwenn limyè, ki pa t ko konvèti? Depi w antre nan loj, antan k apranti, moun k ap aprann, gen yon bann bagay w ap aprann. Paske, lè w rive, bagay la ap tèlman etranj pou ou, fò gen yon moun ki pou pran men w e montre w kisa yo ye. Y ap montre w ke apranti a, li travay sou yon triyang. Yon triyang ekilateral. Poukisa se ekilateral? Se paske loj la, lè l ap travay o grad dapranti, venerab la anlè nan chè la, li genyen, sa depann de rit la, sou bò dwat li yon premye siveyan, li genyen sou bò goch li yon dezyèm siveyan ki fòme yon triyang. E se triyang, yo di li ekilateral, sa vle di se yon triyang tout pati yo egal. Se ke yo pale de yon nivo egalitè de la franc-maçonnerie. Men, tou sa se o nivo ekriti. Bagay ki ekri, bagay nan liv. Kite m di w reyalite a. Liv yo lè w li yo, y ap di w yon bagay. Wi, dous amitye mason ap chante nan loj. Divinite cheri. Tou lè mason ap di w le pouvwa, lajan, tout disparèt dans la fraternité. Sa yo rete nan liv. Men dans la pratique des choses, lè w parèt nan yon loj, antan k apranti, ou frape pòt la konsa, ou bay 3 kou pou yo ouvè pou ou. Lè yo fin ouvè pou ou, paske se pa tout moun ki ka antre nan loj. Paske gon fason pou frape. Lè w rantre, ou fin frape, gon fason pou ye, pou kontinye vwayaj ou. Si pòt la la, mason an frape, Lapranti mason frape konsa. Gon moun ki chita bò pòt la, ki se gad du temple, ki pou ouvè pou li. Lè l ouvè pou li, li genyen pou l travay. L ap fè mach reglemantè yo. Li genyen pou l mete l alòd, e sela kòm sa. Pye l fòme yon ekè, e l renouvle isi a sèman ke l te fè. Je préfère avoir la gorge coupée au lieu de révéler les secrets qui m'ont été confiés. Li fin mete l alòd, li fè pa, li mache, li vin chita kote li. Lè mason an, on lòt frè atake l, paske la franc-maçonnerie haïtienne sitou, li redui avèk on jengl, ke se pi piti manje pi gwo, manje pi piti. E se jengl sa k ap bay Bondye glwa jodi a. Si pa t gen jengl sa, mwen menm posib, m pa t ap la jodi a. Lè yon frè atake yon frè, oubyen mason an nan pwoblèm, li gen yon fason pou l aji. Li gen bagay li kapab fè. Si se yon apranti mason ki est attaqué, si se yon frè ki atake l, li gen yon ansanm de bagay lè l ap inisye ke yo te fè l fè, yo konseye l fè menm bagay sa yo. Lè w ap inisye, youn nan bagay yo fè w fè, yo fè w woule atè anpil. W ap woule atè, y ap fè w woule. Y ap fè w kanpe sou pye w anpil kont yon mi. On pye anlè. W ap gen yon kòd nan kou w kòm yon vòlè. Yon kòd pase nan kou w epi sipòte pa bra sa. Pantalon w ap wose jiskaske l rive nan jenou an, pase fò jenou sa a deyò. Gon rezon pou sa. Fò sa a tou deyò, paske se la ou pral resevwa so a. Lè m ap pale de grad yo, n ap avanse plis sou tout rezon bagay sa yo genyen. Nou gen anpil vwal pou nou anlve sou la franc-maçonnerie. Kite m di w ankò yon fwa, pandan tout peripesi m yo, mwen menm ki aksyon m poze kont ènmi pa m nan. Apranti a, lè l ekspoze a yon danje oubyen yon frè nan loj la atake li, aksyon l ka fè, li ka limen 3 balèn piske yo bay apranti a yon triyang ekilateral pou l sèvi. E koulè l se blan. Koulè balèn yo se blan. Li ka limen 3 balèn yo. Youn, premye a, ki se tèt la, l ap limen ni avèk Sòm 102. Dezyèm nan, Sòm 130. Twazyèm nan, Sòm 32. Premye balèn nan, Sòm 102 a, li gen jeni Raphaël ki domine lè. Dezyèm balèn nan, ki se Sòm 130, se Gabriel ki domine eau. Génie de l'eau. E twazyèm balèn nan, se Sòm 32, se Mikaèl ki domine dife. Apranti a, lè l fin limen twa sa yo, li ouvè yon rityèl, li ouvè yon travay, li gen yon pwosesis ke l te prepare an avans. Li ka mete yon katriyèm nan mitan an, e l mande tou sa l vle pou moun k ap pèsekite l la. Piske se yon apranti l ye, li se yon bebe, chan daksyon l gen dwa limite. Men youn nan bagay li ka fè, li fin di tout sa l bezwen sou balèn, katriyèm balèn nan, ke l pral limen nan mitan triyang la. Epi, li rache tèt balèn nan, swa avèk dan li, epi li limen l tèt anba. E se lè sa, piske l ap aji antan k'apranti dans l'innocence, dans l'innocence maçonnique, bien entendu. E moun ki fè l mal la, si se yon franmason li ye, ki yon degre siperyè, li ka frape. Li ka tou mete twa ti lanp. Li ka sèvi avèk twa ti bòl. Li fè yon triyang, men sèt fwa si avèk lanp. E se bagay mwen te fè tou. Twa lanpyon, twa ti lanp, limen, avèk koton, lwil, ou mete, dispoze yo an triyang, ou mete yon peni nan chak lanpyon yo, pou peye jeni k ap jere yo a. Si w ap kite yo limen pou 3 jou, pa egzanp. Chak jou, ou li Sòm 55, Sòm 94, Sòm 109. E otan de fwa ou fè sa selon yon rit byen detèmine. Si w ap fè l a 7 è, 7 è. 7 è ou fè l, ou di m ap fè l ankò a midi, ou di ankò m ap fè l a 11 è, epi jeni ki akonpaye lanp sa yo ki limen yo, yo alè. Paske sitò ke ou gentan ouvè travay la, ou anonse tout fòs yo, tout reyini la, sitou lanp. Nan maji, ou ka limen yon balèn pou granmesi, men si se yon lanp, li diferan. Se swa moun ki limen lanp la peye pou li, oubyen moun ki responsab la peye pou li. Ensi, antan k'apranti, ou ka vanje moun ki fè w mal la. Si ènmi an achane, tankou pa m nan, se te yon gwo, yon jeyan ki reyini avè l tout fòs malefik, se yon Golyat, e mwen yon ti David. Yo di, si w pran, m te pran, dizon, yon mòso pachemen, pachemen se moun ki fè, yon bagay yo fèt avèk po sèf, mouton, eksetera. Se bagay jeneralman yo ekri priyè sou yo. Pran pachemen, yon mòso pachemen, m ekri non ènmi an sou li. M pran yon sitwon, m koupe l an de. E lè m koupe sitwon an an de, li reprezante anwo avèk anba. Nan maji, nou rele li c'est le zénith et le nadir. Mwen pran yon ti dlo, m pran enpe sann dife, enpe sèl, enpe vinèg wouj, epi mwen fè yon konpozisyon nan yon vè blan, yon vè ki pa gen pyès imaj ladan l. Ou ekri non ènmi an sou pachemen an, ou mete l anndan sitwon an. Ou kole yo avèk de epeng pou pèmèt ke non an rete nan mitan de sitwon yo. Epi, ou mete sann dife, yon ti dlo, sèl, vinèg wouj. Sann dife a avèk sèl la ap detwi moun nan. Sann dife avèk sèl la ap detwi moun nan. Tandiske sitwon an avèk vinèg wouj la ap ba l des problèmes terribles. Si moun sa pa leve bonè e dòmi ta an Kris, li nan gwo pwoblèm. Si se fi, li ka achte yon boutèy diven wouj. Li fouye yon twou epi li gen yon enkantasyon l ap di, yon priyè. Epi l ap ba w yon san k ap koule jiskaske Bondye di amèn pou ou. Nan loj, mwen te konsidere se kòmsi kòm yon konsiltan. Poutan byen fwa ke m ye. Men m te gen opòtinite akimile anpil konesans ladan yo. Petèt pa amou, pa li anpil, ke anpil lòt moun pa ba yo lapèn achte liv oubyen kèlkonk. M te di youn nan bagay ke mason an sèvi oubyen maji sèvi anpil, se yon etwal a senk branch, ki se lòm li menm. Etwal sa a, li sèvi plis nan maji, kèlkeswa tip de maji a. W ap wè anpil lòt konpayi genyen l kòm logo, yon etwal a senk branch. Dans la franc-maçonnerie, etwal sa sèvi avèk senk espri. E genyen twa espri ki toujou ansanm. Yo endisosyab. Sa depann de bezwen an, y ap sèvi avèk etwal la. An nou di nan ka pa m nan, n ap sèvi avè l pou mal. Ou trase etwal la san men w pa leve. Mwen m tèlman gen abilite ladan l, paske m fè 16 an ap goumen avè li. Gloire soit rendue à Dieu, m pa nan etwal ankò. E kite m di w, espri ki mache avèk etwal sa a, si w ale nan Jij chapitre 12, si w fè lekti la, w ap wè gen yon espri, kite m di w istwa a nan kèlke minit. Te gen batay antre de kan. Youn nan kan yo te reprezante pa Jefte, e lòt la, mwen bliye lòt non an, men si w li li w ap wè l. Kite m ale sou pwen an. Chak moun, youn nan pati yo vle pèdi batay la, e chak fwa youn ap kouri pou li echape pou li, mesye ki te reprezante pa Jefte yo, kenbe yo. Yo di, Èske w se yon Efrayimit? Èske w se yon patizan? Èske w se moun Efrayim? Yo di non, paske gen yon rivyè pou yo travèse, epi yo te al kanpe bò rivyè la, pandan y ap bat pou echape, epi yo di yo met men sou li, Èske w se yon Efrayimit? Yo di non. Yo di, si w pa Efrayimit, si w pa moun Efrayim, pwononse mo sa a ki se Chibolèt. C'est le mot ke konpayon mason etwal la. Yo menm yo pa t ka pwononse mo a, olye yo di chi, yo di si. Akoz de sa, gen 42 000 moun ki mouri akoz yo pa t ka pwononse mo sa a. Chak moun ki pa ka pwononse l byen, yo egòje yo. Dan la franmasonri, yo sèvi avèk mo sa a, yo ka di l kont ou, ou ka menm paralize. Yo ka di mo sa kont ou, dòmi pran w. Ou mèt t ap fè jeyan la kèlkonk, etsetera. Epi talè konsa. Yo di, lè w ap di li, ou di l avèk kòlè, avèk raj, pou pèmèt li manifeste, paske se yon mo de vyolans li ye. Konpayon an nan etwal la, senk espri sa yo, gen twa ladan yo. Gen Jibelis, gen Jibelas, gen Jibeloum, gen Michidad, gen Azareyèl. Jibelis, Jibelas, Jibeloum, se twa espri ke yo pa disosye fasil de la franc-maçonnerie. Se kòmsi se le vénérable maître, le premier surveillant et le deuxième surveillant. E si y ap enstale moun sa yo nan yon lòj, yo enstale yo menm lè a. Yo ap enstale sa yo kite sa. Lè mason an ap aji avèk yo, li konn voye yo, li konn trase yon etwal e voye yo al akonpli misyon. L a fè w fè aksidan. Y a fè w ki nenpòt bagay mal ou panse, paske yo menm yo la pou dezòd. Ki nenpòt bagay ki mal yo voye yo fè. Yo ba yo dife, yo met kleren sou yo, ba yo dife. Li gen dwa, pa egzanp, antre nan yon simetyè. Li antre nan yon simetyè, li pran twa ti wòch. Li ba yo non twa mesye sa yo. Se twa zonbi l pran. Si se yon mèt mason antre nan simetyè, li pran twa zonbi. Men l ap pran twa ti wòch. Li soufle non espri sa yo sou yo. Li di, m ba w non sa a. Epi, li antre lakay li avè yo. Li mete yo nan etwal flanbwayant, yon pentagram. Li vibre yo, epi li kenbe youn, paske m di w yo endisosyab. Li voye de yo al akonpli misyon an, paske si lòt de yo pa akonpli misyon an pou yo vini, sa a p ap ka ale. E yo, sa yo ki ale a, yo bezwen lòt la. Kidonk, se yon fason pou fè yo akonpli misyon an pi vit ke posib. Ensi, yo sèvi tou avèk etwal la pou byen. Lè m di pou byen an, li pa fòseman yon bagay ki mal, men, piske se maji li ye devan Bondye, li pa ka byen. Yo fè etwal la, lè yo ranvèse l, li devni kounye a yon dyab. Ke yo rele jeneralman Bouk de Mendes. Lè sa a, se yon espri tenebre ke yo rele. Yo sèvi avè l avèk Kamael oubyen Samael pou akonpli de misyon espesyal. M chonje, mwen menm prensipalman, yon lè, mwen fè yon etwal tèt anba. E yon sèl fwa, dan vi m antanke mason, m limen yon etwal, e m di, si gen jistis nan lafranmasonri, m oblije jwenn li. M achte tout bouji, ansan, tout bagay. Balanse, mete la. Epi lè lè a rive, nou balanse yon etwal tèt anba. Lè sa a, ou pa kite pyès lòt limyè limen nan chanm nan, se yon chanm fènwa w genyen. Se limyè etwal yo lè yo briye, k ap pral briye chanm nan. E leswa, m fin travay, m kite twal yo, bouji yo fin boule. E nan demen, m manke mouri. Si gen moun ki soti Le CREUF la, epi nan demen maten, m santi m tèlman boulvèse. Epi m pran machin pou m al tye tèt mwen. Si moun ki rete nan sizyèm avni an la, nan Le CREUF, m santi m tèlman anime, epi m pran machin, m ap moute ranp nan sizyèm nan, m ap met tèt nan nò. Epi lè m vin santi, pandan m pral pran Anifay konsa, m santi kòmsi bon konesans mwen tounen. Epi m fè kenenpòt 20 minit, m fè bak a machin nan, m pa pran Anifay non, kounye a m vin pè. Epi m fè bak a machin nan jiskaske m vini nan menm sizyèm aveni an ki se Male Louka a, epi m rantre lakay mwen. Pou m di w ke kòman fòs sa yo, se fòs ki danjerez e fòs ki pèvès. Gloire soit rendue à Dieu, encore une fois. Keseswa etwal la te tèt anlè, keseswa l te tèt anba, mwen pa ladann ankò.